bonswa. Sa pral depann de nan lè ke n ap tande m la. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Camillus. Jodi a ke m pote yon sipèb videyo pou nou ki vrèman enteresan, ki vrèman ke anpil moun te ka ap tann videyo sa, jis yo pa konn kòman pou yo fè l. Mezanmi, jan w konnen w ka kache abòne a, se konsa w ka kache tout like ki nan yon videyo, li te mèt sou Facebook, ou li te mèt sou Instagram, mezanmi, ke m pral montre nou kòman pou n fè sa trè fasil sou YouTube. Ok, pou n kòmanse videyo sa mezanmi, m ap di nou pa bliye abòne, like avèk chanèl Sanders Camillus, epi mezanmi, pa bliye kòmantè l pou nou mezanmi, pou nou di n ki videyo ke nou ta renmen m poste sou chanèl sa, ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan mezanmi. Pou n kòmanse, n ap antre nan yon aplikasyon ke m konnen anpil youtubè genyen sou telefòn yo, ki rele YouTube Studio. Kisa n ap fè la? Nou pral sou YouTube Studio la. La nou antre nan YouTube Studio. L ap ouvri. Ok, la, l ap ouvri. La l fin ouvri. Lè l fin ouvri la, kisa n ap fè? Pou n al kache like la nan yon videyo, n ap monte. Ok. Lè nou fin monte, nou rive la. W ap wè la t make videyo. Epi w ap wè anba make plus, kisa w ap fè? Mwen menm nan videyo ke m bezwen fè sa, se plus a pou m pran. Ok. Lè m fin pran plus la, m pral chwazi yon videyo. M pran videyo sa ki se men kòman pou mete WhatsApp ou sou anprent dijital. M pran. Lè m fin pran l la, w ap wè li menm li a 400 like ladan l. Kisa m ap fè? M pral klike nan ti kreyon an jis pou m ka fè l. Lè m fin klike nan ti kreyon an la, li ouvri. Kounye a la, m pral nan paramèt. Si w vle, ou ka avanse imaj la konsa pou al nan paramèt. Si w vle tou, ou ka tou kite l konsa. Kisa m ap fè la? M pral nan paramèt. Lè m rive nan paramèt, w ap wè kòmantè epi otorizasyon lè kòmantè, w ap wè sa yo, yo aktive, w ap wè itilizasyon vivan afiche les avis. Kisa n ap fè? N ap dekwoche tout sa yo. Lè nou fin dekwoche yo, kounye a n ap pran anlè a ki se anrejistre. La, ou poko wè l non paske ou tou wè like yo ladan l, kisa w ap fè? Ou pral nan YouTube, w ap wè l tou gen agoch pataje a la, w ap klike sou li la. Pa nan pataje a non, nan sa k gen siy ba YouTube la, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, li pral tou tonbe sou chanèl la dwat. Sa depan. Ok. M fè yon ti retire videyo a. Aprè la, w ap wè kòman l make la. W ap wè men kòman pou mete WhatsApp ou sou anprent dijital ou, pèsòn moun pa ka wè l. Ok. W ap tou wè l make j'aime, ne j'aime pas. Sa vle di nou mezanmi, ni pou kòmantè ou p ap ka fè l anba videyo sa. Kisa m pral fè? Mwen menm m p ap ka jis kite l paske gen anpil moun ki ka bezwen kèk enfòmasyon de li. Se ladann pou m kite l. Mwen menm se moutre ke m ap moutre nou la. Lè m fin moutre nou, mwen menm m ap retire l nan videyo a. Ok mezanmi, m ap di nou pa bliye like, kòmante, share pou nou mezanmi. Paske sou chanèl sa nou toujou poste de sipèb videyo ki vrèman enteresan, ki vrèman atire atansyon anpil moun sou chanèl sa. Mezanmi, pa bliye pataje l pou nou. Ok, n ap tande vwa sa nan yon lòt videyo.